He an se il, she an se elle. Yes. Se ke nan anglè a, you an, you an li ka ni dezyèm pèsòn di singulier, li pliryèl tou? Yes. Paske, Men kòman èske l ap di Ok, pa egzanp, nan pati sa, m ap montre w. Nan pati sa, ou wè you are. Si w ap konjige l nan bon respekte chak liy yo an fransè, se je suis, tu es, il est. Kounye a, piske n ap di l nan bon liy yo an fransè, nou di l konsa. Ou wè? E sa fè m te mete l konsa. Ki se je suis, wè, ki se pati sa, ki se je suis, tu es, epi tou m t ale nan il est a. Èske w wè? Sètadi ke mwen mete l nan bon liy. Liv la, on ti jan parese, li di konsa, olye ke m al mete I am, tousuit m al mete you are, piske you are la, li tou sengilye, li tou pliryèl, bon m tou mete l nan pati sa, yon fason pou m ka moutre sa se sengilye, gwoup sa se sengilye, epi tou gwoup sa se pliryèl. Men li te ka, tousuit apre I am nan, li te ka mete you are la. You are, ok. Li pa mete l, li pa vle mete l de fwa. Diferans lan, paske pou student lan, lè l te sengilye, nou te di student, men lè li te vin o pliryèl la, nou te di students. Yeah, se sa k fè la m te vin mete S lan la. S a la fen. Yes, w ap wè sa se sengilye, se you are a student. Men piske la li menm se pliryèl, ou jis di you are or you are students. Students, ok. Èske w wè? Ok. Ok, great. Let's continue. Ok, ou te la pa vre? Ou fini pati sa, reprann lan we are la ankò. We are, well. Wi, fò tradui l tou, fò tradui l. Nous sommes, nous sommes. You are, you're, vous êtes, they are. Non, fò di vous êtes oubyen tu es. Kounye a oblije di tou lè de. Li ka vous êtes oubyen li ka tu es tou. Wi, non, e paske m te di w sa ki sengilye a, li p ap gen S avèk sijè ki swiv li a. E they are, they're, They are, they are, they're, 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 ils sont ou elles sont. Aha. Ok, kontinye. Se ou m ap swiv, wi, cursor la, ou monte a, ok, ou pral la, ou pral la. Ok. I'm not. I'm not. Je suis pas. Je ne suis pas. He is not. He is not or he isn't. Aha. Il n'est pas, ni il n'est pas. Il n'est pas. On dit il n'est pas. Yo tout se il n'est pas. Il n'est pas. She's not. She's not or she isn't. Ok. Elle n'est pas. It is not, is not, or it isn't. Il n'est pas. Ok, sa di ke w ap pale de yon liv, pale de yon, il n'est pas tou, ou ka pale de yon choz ki feminen, yon bèt. Men sèlman lè w wè bèt moun yo, fèt atansyon, fèt atansyon. Non, m p ap di sa. Fèt atansyon, paske yo rele yo bèt destimasyon, se pa vre? E konsa w di? Animal de compagnie. De compagnie, yes. Animal de compagnie. Se kòm un membre de la famille. Gen anpil afeksyon pou li. De ce fait, yo renmen, pa egzanp, moun nan ka pale w de chat li, epi tou chat lan se yon femèl. Li di she. Epi li di she, kareman, oh, she loves, epi w panse se de yon moun l ap pale, epi tan de chat li, ou sezi. Ok. Ou sezi. E kounye a ou menm, ou pral di konsa, bon, pwofesè a li menm li di m konsa se it pou itilize madam. Madam, ou pa ka pale de chat ou ap di she. Se it bon. Lè konsa, m pral mete w nan pwoblèm avè w. M pa vle fè w sa. Non, m pa pral nan pwoblèm. Mwen pa pwoblèm. Nou pa pral nan pwoblèm. Ok, kontinye. Men si w nan egzamen yo, bon, ou wè m ap prepare w nan liv sa, Epi lè w fini, m ap ba w yon lòt pou ki kore w ankò, tou al pran dènye nivo papye a pou m. Dènye nivo a pou m. Atansyon, chèf! Vin pran dènye nivo a. We are not. Ok. We are not. Or we aren't. We aren't. We aren't. You are not, you're not, or you aren't. Ki se? Ou pa tradui nan we an, ou pa tradui nan we an. Se nous, nous ne sommes pas. Yes. Vous n'êtes pas. You are not lan, se vous n'êtes pas. Vous n'êtes pas. They are not, they are not, or they aren't, ils ne sont pas. Très bien. Félicitations. Merci. Félicitations. Are you tired? Ou fatige? I'm cold. Non. Ok, good. Ou wè la, kisa ke yo pral fè? Yo pral jis ba w kèlke mo. Pou wè kijan l ye nan fraz. Nou pral pran pati sa. Apre sa, n ap pran pati anba. N ap pran 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pou kounye a. Apre sa, n ap pran rès yo, ok? Ok. Pa egzanp, ban m wè, èske si m fè konsa, m kopye l? Ok, m kopye yo. M kopye yo. Bon, m al mete yo nan pwononsyasyon. An nou al la. Ok, let us listen. Let us listen. I'm cold. Can you close the window, please? I'm 32 years old. My sister is 29. Steve is ill. He's in bed. My brother is scared of dogs. It's 10 o'clock. You're late again. Ann and I are good friends. Your keys are on the table. Ok. Pa egzanp, an nou li ansanm. Nou pral di l ansanm. Wè, premyè liy nan ki se I'm cold. Wè, I'm cold. I'm cold. Ki se j'ai froid. Wè, si w bezwen di mwen frèt, mwen frèt, I'm cold. Can you close the window, please? Èske yon bèl fraz? Oui, j'ai froid. Est-ce que tu peux fermer la fenêtre, s'il te plaît? Ok, ankò yon fwa. Di l ankò yon fwa. I'm I'm cold. I'm cold. I'm cold. I'm cold. I'm cold. Can you close the window, please? Oh, wow. Ou fin fò. Ou si ou pa t pale anglè anvan? Mesye Pierre, w ap fè m ri. Ou gen dwa pa vle di sa, pa vre? Non, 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 se serye. Se ti anglè lontan ekspire. Ah, ok. Sa vle di ou pa t konn pale, ou si ou pa t konn pale anvan? Non. Non. Se ke se te lekòl, m kite lekòl lontan, sa gen plis ke 24 an. Ou konprann? Ok, ok. An nou tande ankò yon fwa. An nou tande ankò yon fwa. I'm cold. Can you close the window, please? Ok, yeah. I'm cold. I'm cold. Can you close the window, please? I'm cold. Can you close the window, please? Ok. Continue. I'm cold. Can you close the window, please? I'm 32 years old. My sister is 29. Ok, ou tande l? Kisa l di? Wi. I'm 22 years old. My sister is I'm cold. 29. I'm, li di, I'm 32 I'm 22, 32 years old. Old. My sister is 29. 29.